Ok, bonjou, bonswa, selon lè w ap gade videyo a. M espere ke nou anfòm. Ok, objektif videyo a jodi an se montre nou kòman ke nou ka pirate WhatsApp mennaj nou oubyen fanmi nou e pli presizeman e pitit nou. Si tout fwa ke nou anvi gen zye sou li, nou bezwen siveye l. Pou nou fè sa, nou p ap gen bezwen anpil choz oubyen anpil aplikasyon. N ap gen bezwen sèlman 2, paske gen youn ki tou sou telefòn nan, e lòt la se download nou pral download li. Ok, premye aplikasyon n ap gen bezwen se market la ki se Play Store. N ap gen bezwen Play Store epi WhatsApp e Wabox, sorry, nou pral di WhatsApp web, sorry. N ap monte sou Play Store. Nou prale nan barre de recherche la. Nan barre de recherche la, kote ki gen ti sèk sa ladan l lan. Epi, n ap tape Wabox. Wabox. Ok, l ap monte konsa. Etan done ke, non, li p ap monte konsa kanmenm. Etan done ke se mwen menm, mwen gen l deja, se sa k fè li monte konsa. Men si li pa monte, nou wè kijan e logo a ye. N ap tape sou télécharger oubyen download pour certains téléphones. Mwen, m gen l download deja, se sa k fè m nik fè ouvrir. Fè no thanks. Ok, lè m fin fè l konsa, l ap entèfas sa se entèfas aplikasyon an, l ap monte konsa. Aplikasyon sa ki rele Wabox lan, li gen plizyè e kòm ta di e posibilite, li gen plizyè opsyon, li gen plizyè misyon, li gen plizyè wòl. Men sa ki primòdyal pou mwen nan moman la, se anfèt pou nou, se WhatsApp web la. Se montre kijan w ka pirate WhatsApp mennaj ou oubyen fanmi w, oubyen yon zanmi kèlkonk, kòmsi ki tyen a ou, kòmsi yon zanmi, m ka di ke se yon zanmi, e, talè, m ka di ke se yon zanmi, e, ban m dezaktive sa, ok. M ka di se yon zanmi kòmsi ki chè a ou menm. Yon zanmi, antouka, yon zanmi an Ayiti kanmenm. Wi, pou nou fè l jan m di nou an, n ap monte sou WhatsApp web, non, sou Wabox, dezole, m ap dekonekte mwen avèk aparèy ke m te fè aplikasyon an e videyo sa deja. Ok. Pou nou fè, n ap monte sou WhatsApp web, pati ki an vè lan, ay. Atan, sa se spot. Ok. L ap monte konsa jan l pral monte a la. Atan, entènèt mwen ap ban m trouble. Ok. L ap monte konsa. Se kòd sa mwen pral eskane. Mwen pral eskane kòd sa. Mwen pral sou telefòn viktim nan. M ap ouvè WhatsApp li. L ap ban m 3 pwen de sispansyon jan nou wè li enkli nan nimewo 2 a la. L ap gen 3 pwen ki monte konsa oubyen l ap di m swa pou m antre nan meni oubyen reglaj sou sèten telefòn. Sa depan. E m ap monte sou telefòn moun nan. M ap seleksyone aparèy konekte. Etan done ke pa m nan se WhatsApp web li, li pa gen aparèy konekte a, sa se WhatsApp pa m nan. Nou wè sa se moun m pral fè eksperyans lan, men nan tèt lan la, ki se sè m nan. Lè m klike sou 3 pwen pa m nan, li monte konsa. L ap kòmanse anba, li an twazyèm pozisyon. Pa m nan se WhatsApp web, li pa gen aparèy konekte a. Men sou WhatsApp, sou lòt WhatsApp òdinè yo, sou lòt WhatsApp ki poko update menm jan avèk pa m nan, l ap monte sou aparèy konekte. Mwen m ap fè WhatsApp web, etan done ke se WhatsApp web ki monte nan pa m nan. Lè m fè WhatsApp web, l ap voye m la. Lè m fè sa, lè m klike sou WhatsApp web, l ap voye m la. Lè l voye m la, m ap wè yon kote ki make e connecter un appareil. M fè connecter un appareil. L ap mande m pou m antre kòd. Sa vle di, kòm telefòn mwen gen kòd, li gen modpas, oubyen li gen, sorry, li gen anprent, l ap mande m pou m antre anprent moun nan. M antre anprent pa m nan. Epi l ap monte konsa. Sa se ti avansman yo di m konsa, se sa m sipoze fè pou m ka pirate WhatsApp la. M fè ok. Kamera m nan ap monte konsa, bon montre nou. Ok, sa se kamera m nan, jis montre nou, sa se kamera m nan. Ebyen se konsa m pral fè sou WhatsApp mennaj mwen an. Oubyen WhatsApp sè m nan, kòm se telefòn sè m nan ki nan men m nan. Men se konsa w pral fè sou WhatsApp pa moun nan. M retounen sou aplikasyon an. Ay. Atan. Ok, m retounen sou WhatsApp, sou aplikasyon, sa se aplikasyon m ouvè a. Sou telefòn pa m nan m ye la, sa k fè m ap fè tout bagay sa, men sou pa w l ap fè tout sa, w ap nik fin telechaje aplikasyon an sou telefòn pa w la, ou ouvè l, epi ou pran WhatsApp web, epi l ap monte konsa. Kounye a w pral sou telefòn mennaj ou a, oubyen sou telefòn pitit ou a, ou pral nan 3 bar yo, paske gen WhatsApp gen 3 bar, gen 3 pwen. Ou pral nan aparèy konekte, sa depan de ki telefòn ki nan men w. Si w kòmanse anba, l ap nan twazyèm pozisyon. W ap fè aparèy konekte, w ap make konekte, l ap monte, epi w ap monte, make, w ap peze kote ki make konekte yon aparèy la. Si moun nan, li gen kòd sou telefòn li, kòd li gen sou telefòn li an, se li menm l ap mande w pou konfigire. Kòmsi, si li gen patèn, l ap mande w pou antre patèn nan. Si li gen modpas, l ap mande w pou antre modpas la. Si li gen kòd PIN, l ap mande w pou antre kòd PIN nan. Menm kòd ou wè ki verouye ekran, se menm kòd la w ap antre. Tankou, pa moun nan, 03, epi sa. Ok. La, m pral skane kòd sa. Lè m fin skane, m pral skane kòd sa. Lè m fin skane kòd sa, WhatsApp moun nan ap tou monte sou telefòn mwen la. Men, lè n ap fè sa, mezanmi, bat pou n fè sa yon fason ki diskrè. Pou mennaj nou pa remake sa. Paske li p ap dakò, sa p ap fè l plezi. Ok, sa p ap fè l plezi. Pou n pa di m voye nou kraze relasyon nou. Epi, n ap skane l. Vwala, m gen skane kòd moun, WhatsApp kòd mwen an la. Sa se WhatsApp pa moun nan ki monte sou WhatsApp sou telefòn mwen an la. M pral montre nou tankou la. Sa, nenpòt kote moun nan, depi ou fin fè sa, ou lage telefòn nan nan men moun nan. Lage telefòn nan, ou mèt ale, ou pa janm wè l ankò. Si, e sèlman si, li pa gade videyo sa, paske m ap fè yon videyo tou, m ap montre kote moun nan ka dekonekte WhatsApp li an. Ok. Sa se li, sa se premye videyo m te fè a deja, ki ta bay yon ti pwoblèm. Ok, sa se sou telefòn WhatsApp moun nan m ye la. Sou WhatsApp sa, sou aplikasyon sa la, m ka chanje foto pou moun nan. M ka voye voice pou li. M ka tande voice li resevwa yo. M ka gade stati pou li. M ka bloke moun pou li. M ka fè tout sa m vle, sa kòmsi sa se WhatsApp pa m nan m ap sèvi la. Kòm prèv, m pral ekri tèt mwen la. M pral ekri Dany. Sa se WhatsApp sè m nan ki monte sou telefòn mwen la. M pral ekri Dany. Bonsoir. Bonsoir, Dany. Comment ça va? Comment ça va? Ok, la, sè m nan ekri m la. Ok. M ba li. Atann, li poko monte. Li poko montre ke m li paske m gen. Ok. M voye sa ale. Ok. Kounye a m pral sou WhatsApp pa m nan la. Sa se WhatsApp pa m nan. Vwala. Men mesaj ke li ekri a. Men mesaj oubyen moun nan ekri mennaj mwen oubyen sè m nan. Men mesaj moun nan ekri a. Men sa m jwenn nan. Kounye a m pral reponn sè m nan. Bonsoir, ma chère. Ça va très, très bien. Merci. Et toi? Ok, vwala, mwen reponn sè m nan. Kounye a m pral sou aplikasyon ankò. M pral sou aplikasyon WhatsApp web la. Ah, désolé, sa se sport. Talè, m ap voye l ale. Ok. La, m vin sou WhatsApp la. Men mesaj ke m reponn sè m nan. Bonsoir ma chère. Ay, m met sa très bien, men si ça va très bien, m ta mete désolé, faute de frappe. Bi, men mesaj ke mwen reponn li an. Ok. Bon, mèsi. Pa bliye kòmante, pa bliye poze kesyon, pa bliye abone, pa bliye voye pataje videyo a ba zanmi nou. Silvouplè, ede m. M ap ede nou tou. E si toutfwa ou gen kesyon ou vle poze, poze l. Pou konsènan rès posiblite aplikasyon sa ofri nou an, m gen pou m fè yon lòt videyo pou m montre nou sa. Mèsi, c'est tout pour aujourd'hui.